fè la? On ti plim m bezwen fè, e? Yo pa w. On ti plim m bezwen fè. Ti bout mwen vin ba sou ki bout plim la. E ou m bezwen vini. E nan raj ou vin bay tèt ou dwèt. Wi, e ou m bezwen vini. Mache m lòt pou ou nan, nou pa ka chèche yon jèn gason pou plim avè. An vin pale w. Lage m, m ap wè mwen pou w la. Lage m. Lage m. Non, nou pa ka fout ke fout timoun vini. Non, mèt pou yo, yo fout. Ale, pa vini pale w. Sa pa fout jènjan non, pa figi. M fout di m dèyè plimen, m tande y ap di e timoun demi m ye. An mèt pou li. M fout kontinye fè afè m. Lave m ak dlo vivan. Kouvri m ak pawòl vivan. Mwen sèvi Bondye. Aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt pèsonèl ou. Paske Jezi le di dans la Bible, car le royaume des cieux c'est à eux, vous ne pouvez nul, vous ne pouvez nul wè ce royaume sans moi. Alors vous tous qui êtes chargés et fatigués, Vini aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Mwen genyen pou m vwayaje. Mwen genyen pou m vwayaje si se Etazini. Lè lang pa mwen pa fin pale se Nouyòk. Genyen pou m vwayaje si Etazini. Genyen pou m vwayaje. Lè lang pa mwen pa fin pale. Mwen genyen pou m vwayaje. Fò m fè yon parèt legliz la. Fò m parèt legliz la. Yo ban m konstwi legliz la, legliz la prèske fini. E, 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 e. Jezi sa bon tout bon. Men kraze mwen. O mabo! Jezi sa, Jezi sa. Jezi sa bon tout bon. Aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, kòm sovè e mèt ou. Se men konstriksyon an mesye. Jezi a bon tout bon vre. Gad gwosè yon legliz. Moun yo tèlman, moun yo tèlman deglase alòs, men menm parèt anndan legliz la, menm po kapòt m konn wè anndan legliz sa. Wè, menm po kapòt m konn jwenn nan konstriksyon an. Jezi, ou wè Jezi? Jezi bon tout bon vre. Pase si l ka ban nou gwosè konstriksyon sa, lè legliz sa kòmanse gen moun, fè kraze mwen. E pa de, e pa de nan moun. Oh! Kounya la, lè sa, a solèy cho sa, sa w ap fè la ou menm? Chita m te chita, eh. Chita? Kenken. M te chita, m te chita. Hey! Ki entansyon w menm? Entansyon m? Entansyon m se preche levanjil. Ou wè m a bib lan menm, m ap di ka le wayòm dè sye, preche levanjil, sa w genyen? Vin, vin preche non. Vin preche w? Oh, oh, m deja preche w, pase bo bwè m vin a bib mwen lan men. M tou vin plimen m. Plimen w? Hey, hey! Ou Jezi papa! M t ap chache wayòm nan dan le syèl, men m jwenn li sur la tè. Levanjil, levanjil reste levanjil, men lè w jwenn wayòm sa ou pa kite w ale. Jezi padone m wi, se sèl grenn plimen m ap pran sou tè a, m p ap gen tan ankò. Men kaka. Je suis mort! Je suis enterré! Pa gen istwa.